Bonjour, bonsoir YouTube, nou kontan la avèk ou yon lòt fwa ankò sou chanèl sa ki se Jodi TV, kote ke nou vin prezante w emisyon pa w lan ki se Ti Koze Anba Tonèl. Se animatè pa w lan tou ki se Olensky Jacky Tiena ki la pou prezante w tranch emisyon sa. N ap obsève yon poz e n ap tounen pou le tan pou ke ou kapab abòne ansanm avèk chanèl lan. Ok, de retour aprè la poz. Nou retounen pou nou pote emisyon sa pou ou. Deja n ap felisite w ou menm ki gentan abòne ansanm avèk chanèl sa ki se Jodi TV. Konsa e kontinye fè kòmantè jan ke ou kòmanse fè l lan. Konsa, e, an gwo, n ap kapab di ke w ap ankouraje travay ke n ap fè an. Bon, e, nou vini, nou fin fè swit ansanm avèk seri demisyon nou. E deja tit lan, deja tèm emisyon nou, se Ti Koze Anba Tonèl. Se konsa emisyon sa li menm li rele, Ti Koze Anba Tonèl. E, nou gen yon staff ki deja byen konplè, ki gentan la deja, on dirè pou prezante w bèl emisyon sa. Ebyen, sijè nou jodi an, medam, mesye, n ap pral pale sou, deja, nou te konn pale deja nan emisyon presedant yo, e sou si ke yon moun ta fè w fè jalou, ki reyaksyon ke w ta dwe genyen, si ke w ta kenbe mennaj ou k ap fè jalou, e on dirè ke k ap twonpe w de preferans, e ki reyaksyon ke w ta dwe genyen. Mentnan jodi an, n ap pral pale de yon lòt tèm e ki plizoumwen m ta ka di ki bèl toujou pa rapò ansanm avèk lòt yo ki se kisa, ok, pa kisa menm kapab, ki sin, on dirè, e ki kapab montre w ke mennaj ou ap twonpe w. Pa ki jès, pa ki stil, ok, ki sinyal k ap ka montre w ke mennaj ou ap twonpe w. Se otou de sa ke nou pral pale aswè an. Nou pa sèl, nou gen yon envite espesyal, yon charmant demwazèl ki pral pale nou, ki pral ede nou agimante sou sijè sa. E deja, bonjour, bonsoir, Esther Baptistien. Bonsoir, animatè Olensky Jacky. Mwen felisite nou pou deba sa, pou sijè sa ke nou chwazi. Mwen kontan sou panèl anba tonèl jodi a. Mwen se Baptistien Esther. Ebyen, ok, mèsi. E nou menm tou nou kontan gen w aswè an. E kòm nou te di l, nou gen yon staff la ki pral, e ke nou menm nou pral eseye debat sijè sa. Ebyen, n ap pral lanse deba a. E Esther Baptistien, n ap kòmanse ansanm avèk ou. Lòt kamarad yo, m panse ke oditwa w lan gentan abitye ansanm avèk non yo. Lè ke yo pral gen pou yo bay agiman, y ap pwofite resalye pèp lan e raple non yo. Ebyen, n ap kòmanse ansanm avèk ou, Esther Baptistien. Èske ou menm, paske ou se yon jèn fi, ki sin daprè ou menm k ap kapab pèmèt ou idantifye kilè ke mennaj ou li menm l ap twonpe w? Dimwens, m pa konnen. E selon ou menm, ki sin li ta dwe ye? Pou mwen menm, premye sin m konnen ke si mennaj mwen ap twonpe m, se ke telefòn li ap limite l de mwen, m p ap ka al nan telefòn li, sitou nan WhatsApp li, w ap wè l ap prive w de li, w ap difisil pou al ladan l. Epi dezyèm sa m ka di, jan de afeksyon l konn ba ou yo ap kòmanse limite, ou p ap jwenn yo ankò. L ap prèske pa gen tan pou ou, sa se youn nan kòz, paske se ke l ap twonpe w, l kòmanse jwenn yon lòt kote, e l p ap janm disponib pou ou vre. Kèlkeswa sitiyasyon, jan l te konn ye ansanm avè w, ou p ap jwenn li ankò, li p ap disponib. E souvan, ou te gen dwa konn ekri avè l, li te sansib de mesaj yo, w ap wè li kòmanse ralanti. L ap reponn ou mesaj yo, se trè lan. Li gen dwa reponn ou, ou ekri l, li pa fè ka de sa, li reponn ou jis apre. E yon lòt kòz ankò, l ap difisil pou l alèz avè w lè l an piblik. Lè l an piblik, w ap wè l wont ou, ba, li pa janm atache avè w paske l ap twonpe w, li pa vle yon lòt moun wè l pou l al di l ke li gen lòt mennaj, tou sa, se bon. Se ke l ap twonpe w nan fason sa. L ap difisil pou l mache avè w an piblik, si l ap mache avè w nan lari, l ap menm pè kenbe men w, tou sa. Se ke tout sa yo se sin ki pwouve ke mennaj ou ap twonpe w. E li fasil, li gen dwa enpoze w al lakay li, ou te ka konn al lakay li, epi l di w pa bezwen vini, tou sa. Se youn nan koz tou. E anplis, w ap souvan wè l ap pale nan telefòn trè souvan. Sa ka rive l di w e travay li, ka rive l di w e kondisip li, ka rive l di w e lekòl, men depi w wè l ap pale nan telefòn trè souvan, w ap santi ke se yon siy ki montre w ke mennaj ou ap twonpe w. Ok, Esther Patricien, ou ban nou anpil siy ki kapab montre ke mennaj ou, yon mennaj yon moun, kapab ap twonpe l. Ebyen, nou gen yon staff ki gentan ap fè m sin ke yo ta anvi kontredi Esther, ou di mwens kore Esther nan sa ke l ap di an. Ebyen, mesye, mikwo ouvri pou nou, di, èske nou dakò ak Esther? Èske sin sa yo vrèman se sin ki kapab montre ke mennaj ou ap twonpe w? Yo, bonjou, bonswa e tout sipè branche nou yo sou chanèl sa ki se Jodi TV. E nou salye Esther Baptistien ki avèk nou an liy. E sou sijè sa ki se kòman ou kapab idantifye si patenè w ap twonpe w. Ebyen, m kapab di wi, mwen apiye a 100 pou 100 agiman Esther te pote yo. Si toutfwa m gen moun mwen ki ap twonpe m, m ap wè ke li ap limite m de mesaj li yo. E m kapab di tou, si toutfwa ke ou wè moun nan, pa egzanp, li te konn, pa egzanp, sòti ansanm avèk ou, li ap limite w de tout sa yo. M panse ke tout sa yo kapab fè w santi ke moun nan ap twonpe w, w ap wè ke love li te konn ba ou yo, li pa ba ou yo ankò, ti sòti yo pa fèt ankò. Ok, tou sa yo, m panse ke se de siy ki ka pwouve ke moun nan ap twonpe w. W ap wè ke si l te konn rele w papi, bon, li p ap rele w konsa ankò. W ap wè ke l ap rele lòt moun li an papi, tout sa yo. Si l te konn pote lajan pou ou, li p ap pote yo ankò. Donk, mwen m panse se sa yo mwen apiye a 100 pou 100 Esther. Mèsi. Ok, mèsi. E Jackinson, se ke sa ke m ka rive konprann, e selon agiman ke nou pote yo, e se ke si mennaj ou te gen lajan, li pa gen lajan ankò, ok, sa montre ke l ap twonpe w. Paske se sa ou vle fè konnen, e Jackinson. Sitou mennaj ou, swadizan, e lakay li te gen enèji, te konn toujou gen kouran enèji pou l chaje telefòn, li pa genyen ankò. Ok, la, li pa ka ekri w souvan ankò. Selon nou menm, se ke mennaj nou an li menm, l ap twonpe nou. Èske se sa nou vle pale la? Alò, bonswa, bonswa, mesye Lensky, nou trè kontan nan emisyon an, se John Bab. Alò, mwen vrèman apresye Tenadi e ni osi madam Bastien. Alò, mwen menm m pa kontredi yo, tou senpleman m ka vini m mete yon diplis. Reyèlman w ap vin jwenn patnè pa w la pou konprann èske l ap twonpe w. Anpil fwa li pral vin akize w. Wè, li pral mete kòmsi l ap fè jalouzi pou ou. Menm kote l ap ba w sispisyon, o li tande tèl bagay oubyen li l ap tcheke nan telefòn ou nenpòt sa l jwenn pou li di a se tèl tèl ou tèl bagay, sa vle di ke l ap chèche toujou akize w. Li ka menm wè w ak yon zanmi, li di se moun ou li ye. Otomatikman ou wè l ap mete de pwen pou kapab fè kòmsi w gon moun sou li, nan lè sa a ou kapab tcheke li menm se yon moun li genyen, men li ap kilpabilize w pou l moutre ke se ou k koupab. Mwen menm se sans sa a m wè l, se sa m pa t ko tande, men m mete sa. Men m kwè tout sa mèt mesye Stanley e madam Bastien di yo, tout se verite. Ok, mèsi. Ebyen, mwen gen yon kesyon ke m pral lanse, e sitou ansanm avèk Esther Patricien. Mentnan, si ke ou gen yon menaj, ok, èske ou panse ke de moun ki renmen, de preferans, èske ou panse ke de moun ki renmen, yo kapab fè 10 an kote ke youn nan patenè yo ap twonpe lòt lan, epi lòt lan pa konnen, ok? Se ke si m gen yon menaj lan, m ap twonpe l, èske m kapab fè 10 an pandan m ap twonpe l ke menaj mwen an li menm li pa konnen ke m ap twonpe l? Ok, mèsi pou kesyon sa. Kesyon an m ka reponn li nan 2 faz, ni wi ni non. Sa ka rive, sa ka pa rive. Gen nèg ki gen madanm, ki gen yon mennaj li, li toujou konsidere l tankou madanm li. Sa ka rive l ap twonpe li, men se pa yon fanm l ap janm lese ale. E se pa yon fanm l ap janm pa gen tan pou li. Sa ka rive li chwazi twonpe l tou sa, men se pa kòmsi se yon fanm l ap janm menm ta kite yon lòt fanm chwazi fè diskisyon avè l tou sa, paske li toujou konsidere l tankou madanm li. Li gen dwa fè menm 10, 15, 20 tan, li gen dwa menm chwazi marye ansanm avè l tou sa. Li toujou ap twonpe l. Men yon sèl choz, li toujou ba l tan, li ba l atansyon fason pou l pa janm dekouvri l. Nan ka m ka di non, sa pral depan si li gen dwa demenaje, depi l ap twonpe l, se pa t yon fi l te twò bezwen ke sa, w ap santi sa. Paske, premyèman, depi l gentan jwenn cham nan yon lòt kote, tou sa, l ap ralanti sou w nòmalman. Gon atachman k ap vrèman detache. Defwa l konn rele w l di l anvi wè w, ou manke l, tou sa. Li p ap di w sa yo ankò. So, ou gen dwa menm rele l di, ah m te okipe, sa fè m pa t rele w, tou sa. Li toujou gen yon eskiz, li toujou gen yon bagay li pral fè, li toujou yon ti jan okipe, li toujou prezante yon eskiz jis pou w pa janm dekouvri l. Men, alaverite, yon nèg, ni yon fi tou, ki gen yon nèg ke li chwazi tankou nèg prefere l, li gen dwa ap twonpe l, fi a pa janm dekouvri sa, si se pa kòmsi sou telefòn li ta chwazi dekouvri l. Paske yo toujou di gon jou kanmenm y ap kenbe w. Sa ka rive l kenbe l, sa ka rive 20 tan pase l pa janm kenbe l. Men sa ka rive nan li gen dwa fè l pandan yon mwa yo gentan kenbe l. Ok, mèsi Esther. E bon, e sa ou di yo se konplètman vrè paske e vrèman e si e pa gen anyen vrèman ou ka kache e pou ke moun ka viv bò kote w lan, m ta di ke moun ki pwòch ou an li menm pou ke li pa dekouvri sa. Se yon bagay ki vrèman enposib. E mentenan, e èske ou panse tou, pandan ke moun sa li menm l ap twonpe w lan, l ap montre w tout endis sa yo, e ki ta vle montre ke moun sa li menm l ap twonpe w lan. E si 2 patenè yo menm, youn ap twonpe lòt. Ok, sa di ke ni fi an, ni gason an, youn ap fè vagabondaj, nou kapab di ke youn ap twonpe lòt. Mentenan, èske ou panse ke tou le 2 ka, youn ka ap rive tankou ap sere sa antre yo 2 a? Ok, e bonswa YouTube, bonswa, bonjou, Roninski Jacky. Se Ilay, e avan m reponn kesyon sa, m ap fè yon ti rale sou premyè kesyon an ki te, èske yon moun ka fè 10 an l ap twonpe w pou w pa janm wè sa? E m kwè ke m ka di non. Non, m ka di wi, de preferans m ka di wi. E sa fèt souvan, gen moun ou wè ki ou wè yo la, yo ansanm la, ou wè yo an koup, yo fè timoun, jiskaske yo mouri sa fini, pou yo, yo met nan tèt yo ke e patnè lan pa janm twonpe yo, men sa fèt. E l ap difisil pou konnen. E sou, nan ka, m te ka di ke si nan ka de twonpri ki gen yo, egzanp si gen 10 ka de twonpri, se apèn 7 oubyen 8 nan yo nou konnen. Pifò lòt yo, ou p ap janm ka konnen yo. Sa k fè sa? Paske imajine w, e gen moun ki rezime twonpri a senpleman kòmsi ou gen yon moun sou kote w ap fè sèks ansanm avè l, oubyen ou gen lòt moun sou kote w ap ba li love. Men twonpri a e pa sèlman sa l ye. Pa egzanp, ou marye la, ou chita nan biwo epi ou wè sekretè a pase, ou di, a gad kòman fanm anfòm, ou gad dèyè l, w ap imajine kisa w ta fè l. La, ou gentan twonpe madanm ou. Wi, sa ou di an, nou te soulinye l deja nan yon emisyon deja. N ap ankouraje oditè yo al rekoute ansyen videyo y ap wè tout bagay. Ya di se ti rale sa m t ap fè, m t ap montre ke e anpil fwa li fèt, anpil fwa l fèt, ou wè moun yo la, y ap twonpe. Men ou pa janm ka fin konn sa. E pou m reponn a dezyèm kesyon an ki te. E wi, èske ou panse ke 2 moun yo, w ap swiv la, èske ou panse 2 moun yo, èske ou panse ke 2 moun sa yo, èske yo kapab sere sa, tankou gason ap twonpe fi an, epi fi an li menm l ap twonpe gason, epi yo tou 2 ap ka sere sa antre yo 2 a? Bon, defwa, pli souvan, ou ka wè ke kote ou wè ni madanm nan, ni mari a, yo tou le 2 ap fè aksyon de vakabondaj yo, ou wè kòmsi sa pa janm devwale. Defwa se sispèk, len gentan sispèk lòt, epi yo bay vag, y ap jwe jwèt la konsa. Paske imedyatman, w ap wè kòmsi yon moun ka al vòlè, ou menm depi ou pa vòlè ou p ap wè sa. Men depi yon moun vòlè ou vòlè tou, imedyatman w ap wè sa. Kote ou wè depi ou wè 2 moun yo tou le 2 ap fè bagay lan kòmsi len ap twonpe lòt, y ap konn sa. Yo gentan konn sa, yo gentan rezo. Kòm li wè l ladan l, ou ladan l tou, yo fè poze. Ale sa se pwendvi pa m. Ok Ilay, gen yon bagay ki toujou ap mache sou entènèt lan, sou rezo sosyo yo, ki se, e mesye yo toujou ap di l, ki se, men kòman l ye, yo di konsa, mennaj ou an, ok, se pa fidèl li fidèl, men de preferans, se ak moun l ap twonpe w lan ki pa pale anpil. M pa konn si nou konn rankontre bagay sa sou rezo sosyo yo. Sa vle di ke, sa yo rele twonpri an tèlman viril, e se yon bagay ki tèlman ap mache nan mond kote n ap viv aktyèlman la, ke ou pa ka sène sa, ke ou pa ka anpeche l. E men, mesye, kisa nou kapab di? Èske ou panse, paske nou toujou mande konsèy avan ke nou toujou fini ansanm ak faz agimantatif yo, e agimantatif yo e de preferans, èske nou panse ke, antanke jèn ki, m ka di ki an koup, ki, m ka di k ap viv, ki gen zanmi ki nan koup, e ki konsèy menm nou ka pote, e an un mo, nou chak la nou ka bay yon taktik ke yon moun ki nan koup li ta dwe itilize pou li pou ke li anpeche menaj li swadizan an twonpe. Alò, mwen retounen ankò, se John Bab. M felisite Ilay anpil, m felisite Ilay anpil paske li reponn kesyon an egzakteman. Lòske ou jwenn 2 moun, youn ap twonpe lòt, anpil fwa se pa konnen yo pa konnen, men yo senpman valorize relasyon yo. Yo senpman di bon anpil moun te konnen nou te marye, nou pa vle brize, ebyen an nou jere ti afè nou konsa konsa, ok, pou nou ka fè sosyete a plezi, men anpil fwa moun sa yo konn pa menm kouche sou menm kabann, ou konprann, men tout moun nan sosyete a konnen yo ansanm. E konsa tou yo konn rilakse yo, yo dakò yo ansanm, men yo yonn konnen yo chak gen plat, gen patnè pa yo. Mwen menm m vrèman felisite Ilay nan sans li te klarifye bagay la e kanmenm m panse se yon verite. Moun ki an koup youn ap twonpe lòt, anpil fwa se pa konnen yo pa konnen. Yo senpman rete ansanm pou fè sosyete plezi e pou yo pa kraze relasyon yo. Sa di, sa ka rive yo gen byen ansanm, sa ka rive yo chak gen yon enterè y ap jere, men kanmenm, moun k ap twonpe lòt, you youn lòt, yo konnen sa. Ok, mèsi John Bab. N ap pouswiv ansanm avèk dènye mo yo. Eli, n ap koute w nan dènye mo pa w. E sa m te ka di pou m pou m konkli, pou m mete fen ak sa m sot di talè yo. E konsèy m ap pote pou moun yo se sispann, sispann fè, e sispann twonpe patenè w, pito kòmsi sa w al chèche deyò an, ou bat pou fè l ba ou l. A di deyò a, si se, si se lanmou, afeksyon ou al chèche nan men yon lòt moun, pito e plis dyaloge, kominike avèk moun nan pou fè ke li ba ou l. E a di se sa m t ap pote kòm konsèy. Alò, e mwen menm se Jacques. Konsèy m ap pote, m ap di stop ak sa yo rele vanjans lan. Paske se vanjans lan li menm ki pote tout twonpri sa yo ki genyen an, sitou bò lakay medam yo. Anpil fwa medam medam yo wè ke patenè yo twonpe yo epi yo menm yo di al tire vanj. Lè yo tire revanj lan, yo tou pran gou nèt, yo rete. E poutan m kapab di ke se se pa revanj lan ki tire vre, se se yo panse se ke se patenè an yo twonpe men poutan e tèt yo twonpe nan yon sans. Gason an li menm li ka fon ti pa chat li al fon ti twonpe w men lè ou menm fi an w al tire revanj ou fè l tou. Fò w konnen ke li vin pi difisil pou ou etanke fi. Mèsi bokou, se te Jacques. Ok, e Esther Patricien, e e nou kite plas lan pou an dènyè pozisyon pou kapab di ansanm avèk fans yo e oditwa w lan ki konsèy pa w. Fè swit avèk sa zanmi nou yo sot di la. Sensèman, yon moun ki chwazi twonpe yon moun, dèfwa se yon bagay l ap chache lakay ou l pa jwenn ou, li pa jwenn li. E ase souvan, li t ap pi bon ou ou chèche l, paske dèfwa ou konn panse ke se moun nan k pa bon, poutan se tèt ou k pa bon. Dèfwa wi se vre, moun nan pa ba w afeksyon, men èske w ba li l li menm? Èske w ba li l pou l ba ou l? Dèfwa, fò moun yo panse avèk sa. E anplis, sa m ap pote kòm plis presizyon, pito nou nan yon relasyon nou santi nou pa kapab nou kite sa. Paske, tanpri, jalouzi se yon bagay ki vrèman, menm Bib la di jalouzi se yon nonm mechan. Se yon bagay ki di anpil, lè w tande fi ap mouri pou gason, gason ap mouri pou fanm, li pa ase fasil lè jan de sitiyasyon sa yo poze. Paske dèfwa, w ap fè l pou jis pou jis yon revanj, paske w chwazi twonpe mennaj ou ki te twonpe w. Men, e si, e si nan twonpri sa w arive mouri? Fanmi w, ou met nan kouri. Pi gwo konsèy m ka pote yo, se chèche viv sensèman, malgre m pa ka kouri di viv fidèlman, men pito moun nan viv sensèman, paske ou gen dwa ap gade yon moun nan lari pou jan ou wè l, so, ou gen tan twonpe mennaj ou nan sans sa. Ebyen ok, mèsi Sè Patricien pou konsèy ou ansanm avèk oditè w lan. Ebyen nou konnen emisyon sa li prezante sou 3 tranch, nou te gen yon premye kote ke nou t ap gade kisa k kapab fè yon moun twonpe mennaj li, apre sa nou te gade èske èske ou fin lè ke ou fin gade ou fin wè moun sa twonpe w, èske ou kapab padone moun sa? Epi twazyèmman nou vin elabore sa ansanm, kote ke nou gade ansanm ki sin ki kapab montre nou kilè mennaj ou ap twonpe w. Ebyen se otou de se otou de sa yo ke nou te fè emisyon sa yo sou 3 tranch. Mentenan nou sanse fini ansanm avèk seri de emisyon sa ki te batize sou twonpri. E nou te gen Esther Patricien, nou te gen lòt envite tou. Ebyen se la n ap mete fen ansanm avèk seri de emisyon sa. Se te zanmi pa w, Wilensky Jacques Sena ki te akonpanye a yon staff ki te trè konpetan ki te pote emisyon sa pou ou. Yon pwochèn emisyon konsa se ap toujou sou menm chanèl pa w lan ki se Jodi TV. Bye! Ciao!